Ayayay! Ti bonòm sa yo rele André Paul la, m poko janm wè yon nèg enbesil konsa mwen menm. Nèg sa twò enbesil mwen. Nasyon sa yo rele nasyon dominiken, dominikèn sa. Sitou pou dominikèn. M poko janm wè yon nasyon gen gwo mouda konsa mwen. Nèg krazèt la. Men lajè mouda yo. Epi men pil devan yo. Gonfle tankou bobol. M poko janm wè yon nasyon gen gwo mouda konsa. Oh! Kiyès k ap rele m la? Oh oh! Vanessa wi, gade yon tenten. Gade ti manzè menn. Oh oh! Fò m konn sa l pral di. Sa telefòn nan? Mèd, sa telefòn nan fè m la menn? Gade ti manzè apre li pa panse mwen pa vle pran apèl la wi menn. Mesye telefòn nan friz menn, gade yon tenten mesye. Tenten an friz wi menn. Gade yon radòt, m ap oblije rele André Paul men gad sa telefòn nan fè m. Telefòn nan ap sone m pa ka pran l men l friz. M ap oblije rele André Paul pou l al met telefòn nan, pou l al mete telefòn nan anndan mwen pou l ka fè yon ti frèt, paske m wè l cho anpil. Pandan l ap fè yon ti frèt epi m panse ke li p ap friz ankò. Vanessa sa, fò m tounen nan apèl la pou m konn sa pou l fè m paske ti fanm sa renmen lajan twòp. Depi se lajan l ap mande m, m ap di l m pa gen kòb. André Paul se yon nèg ki tèlman dezòd. Ou gen dwa wè se li ki ta jwe nan telefòn nan wi. E, André Paul! André Paul! Yes wi tonton. Vin pale w. E mwen wi tonton. Sa k pase menn? M gen yon apèl menn, telefòn nan ap sone, yon ti dam ki rele Vanessa menn, m toujou gen dyalòg ansanm avè l, men ti fanm sa pa renmen kòb pase m. Ou di m ou gen yon aprèl, kot aprèl la? Kounya la menn telefòn nan sone tout sa m fè pou m dekwoche l m pa kapab menn telefòn nan friz menn. Èske w t al jwe nan telefòn nan anndan? Non, m pa konn jwe nan telefòn ou non tonton. Ah, ou pa t al ladann? Non, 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 non. Ou si ke ou pa t al nan telefòn? M pa janm jwe nan telefòn ou tonton. Ah, men kòm m wè l friz, al konekte l mwen. E kòm m wè li cho anpil, mwen pou wè. O wi vre, ou wè kòman l cho? Li cho. Pandan l ap kal gaye epi tou, m panse ke l ap frèt epi li p ap friz ankò. Al mete l, al konekte l anndan mwen tande. Epi m pa gen pwoblèm non tonton. Paske m wè l friz la. Ok. M pral mete l anndan pou ou, talè m ap ba ou. M ap tann. Wi, ok tonton. Gad vòyè mouda l. Telefòn tande telefòn priz. Lè fini ma vit pran telefòn nan. Fò telefòn nan frèt. Jan telefòn sa te cho a la, e men anndan ou misye t al mete l pou l chaje, pou l te ka frèt. Vanessa fò m tounen rele l. E André Paul! Ti nèg sa depi ou wè l rete anndan kay la, l al fin kache anndan ap gad televizyon, li pèdi. Ou mèt ap rele l, li pa janm tande. André Paul! Wi tonton Lèdi. Dat m ap rele w la. Wi. M bouke a ti nèg sa mesye. Manje sèlman l bo. Manje sèlman. Men mwen wi tonton, men mwen wi. Ou konn sa fè m mwen? Al pran telefòn nan pou m te ba w mete chajè a pou mwen, silvouplè. An pran l pou kounya, m panse l ka frèt wi nan lè sa. Wi, wi, m panse sa. M panse l ka frèt. Fò m tounen rele Vanessa. An w ap tounen rele l ankò? Wi, al pran l pou mwen, silvouplè. Bon, telefòn nan frèt nan lè sa. Ok. Tonton m toujou la. O wi, m Vanessa. Y ap mete l nan prizon pou mwen. Woy! Apa telefòn nan frèt. Gade l fè glas. Tonton m ap kontan. Tonton m pral kontan nèt. Li te byen pou telefòn nan frèt. Gad men telefòn nan frèt nan men m. Ay! Wi tonton. Ou toujou ap pèdi tan ou menm. E telefòn nan ki te twò frèt, m pa t ka manyen sa fè sa wi. Non men banm. Men telefòn nan wi. Oh! Kisa ki la tonton? Kòman telefòn nan fè frèt konsa André Paul? E pa frijidè li frijidè nan, nan frijèlbè a m te met telefòn nan wi. Sa k frijèlbè a? Frijèlbè konn nan la se nou met telefòn nan tonton. Talè, talè. Nan friz la, nan friz la, ou al pran telefòn ou mete nan friz la André Paul? E pa frijidè li telefòn nan friz tonton. Talè, talè, nan frijidè a wi, nan frijidè a w al mete l? Wi, nan frijidè a wi. Gade misye pran telefòn mwen, l gate telefòn. Men ou konn sa, Pa gen istwa.